tout tèks Fresh Up, mwen ekri yo. But sa ka rive aprè yo fè ti modifikasyon, but sa m ap di a Didi konnen l, Pachou konnen l, e m panse menm ke jiskaprezan la mwen pa Ayiti, but Kanaval 2024 Fresh Up SOS, mwen ekri l epi yo fè modifikasyon ladan l, yo fè ti aranjman. Rezon k fè m te chwazi pale jodi a, se pa yon bagay m renmen fè. Ok? Se paske. Michel, eskize, te ka eskize. Michel, misye merite yon klòch wi. M pa kwè misye ap bay manti non. Non, nou pa moun sa yo. Bon, kite mesye a pale. M panse rezon ki fè m deside pale jodi a, se yon bagay ki toujou ap wonje m. Lefètke Ou wè sa m t ap di a, Gerson? Yes, m toujou ap travay, kredi an m pa jwenn ni, swa m nan fason m jwenn ni an li pa, m te ka di li pa apwopriye, kòmsi pou travay lan. 2019, m fè live avèk Fresh Up, 2021, nou ekri kanaval, 2022. M panse nou te konn pati nan kanaval, bon, pifò son lari Fresh Up yo se mwen k bay yo. Pati ki te di, bri sa rive lwen, Fresh Up lage, Fresh Up mete pye nan koze a, men ke sa e pawòl pa m. So, kanaval 2021, m kwè gon pati ki di, men fòk nou ta sispann gen atitid ti kòk ki nan gagè. Bon, tout pati sa yo e pati pa m. So, pa yon fwa, nèg yo te janm rele m, yo te di m, apa de love nan katye, moun ki te toujou ap di m, yo, kenbe la, men, gen talan, so, ou ka travay. M panse, apa de.